Hello guys, kòman nou ye? Se avèk ou Mati. Jodi an, m deside fè yon ti ji ansanm avèk nou, ok? Mwen pral fè ji avèk chou vyolèt. Se premye fwa m ap fè ji avèk chou, ok? Donk, m swete ke li bon. Epi m ap itilize 3 pòm, 3 pòm vèt. M panse ou ka itilize nenpòt pòm ou vle, si se ou gen lòt pòm, kòmsi koulè sa yo, ou kapab itilize. Epi, m ap mete yon grenn sitwon, ok? Donk, nou pral lave tout bagay, epi nou pral pran blender nou pou nou kapab fè ji. Ok, zanmi m yo, pandan m ap fè sa, m ap di nou kèk vitamin epi benefis ki genyen lè ou menm ou manje oswa ou fè ji avèk chou vyolè espesyalman, ok? Donk, chou vyolè, li vrèman rich anpil, an anpil nitriman, ok? Li se yon pwisan antioksidan tou, epi li ede ou konbat enflamasyon, li ede ou tou pou ou kapab gen yon bon sante kadyak, ok, nan kè w, li ede kè w rete an sante, li ranfòse zo nou yo tou. Answit, yo menm di ke li kapab pwoteje kont sèten maladi ki kansè, ok? On dènye bagay ke m t ap di, se ke tou li ede ou pou ou kapab amelyore sante entestinal ou. Kòmsi lè m di sa, kòmsi pou pwoteje ou kont maladi ki gastwo-entestinal yo, li pwoteje ou tou kont mikwòb ki te kapab ede ou ke entesten ou pa an sante. M swete ke nou konprann sa m di an. Pòm, nou konnen pòm tou, li chaje avèk antioksidan, epi potasyòm, magnezyòm, fib. Chou. Sitwon an. Mete chou. Mete pòm. Ok. Ok, kounye a nou pral teste. M espere l bon. M si ke l ap bon. Paske m manje, ou manje chou vyolè nan salad, pòm ou manje, sitwon manje. Donk, m pa wè l pa ka pa bon. Ok, kounye a m ap bwase pou m asire m ke tout bagay melanje. It's good. It's actually good. Li vrèman bon. Yeah. M renmen. Di m si nou pral eseye. Jan m di nou an, mwen menm, se pèsonèlman, se premye fwa mwen fè ji avèk chou vyolè. E jan m di nou an, m wè l vrèman bon. Sèlman li gen gou chou a anpil. Si w renmen chou vyolè nan salad ou, m panse w p ap gen pwoblèm, ok? M swete nou te renmen. Pa bliye like, kòmante. Abone, follow m, ok? W ap jwenn mwen sou YouTube, Naturally Mati, Instagram, Naturally Mati, TikTok, Naturally Mati, epi Facebook, Naturally Mati. Ok? Alright, bye!